Ayisyen k mouri nan kovid 19, fòk nou konnen te gen posiblite pou te pran swen nou. E gen 2 sitwayen, odela de Jovenel Moïse avèk ekip li nan boujwazi a ki responsab, se Guy Lanmèz ak Dieu, san tit, san kalite, k ap itilize kòb sitwayen ak sitwayèn yo nan yon kesyon referandòm ak yon kesyon eleksyon ke nou konnen pèp ayisyen an di non li pa nan eleksyon, non li pa nan referandòm. Kidonk, kreyon listwa pa gen gòm, fòk nou reteni ke gen 2 sitwayen ki te nan batay popilè la, ki trayi e jodi a ki mete yo o sèvis Jovenel Moïse, ki mete yo o sèvis G9, se Guy Lanmèz Dieu ak Antonal Mortimé. Men, n ap kontinye pou nou di, pa rapò ak seri masak k ap komèt nan katye popilè yo, dabò fòk nou sitiye bagay sa nan kontèks li. N ap swiv depi out 2018, gon seri mobilizasyon kont koripsyon ak enpinite ki tabli anndan peyi a, e prensipal espas ki konstitiye fer de lans mobilizasyon sa yo, se katye popilè yo, se espas inivèsite Leta Dayiti a.